Lekòl nasyonal? Non, pa gen lekòl nasyonal. Pa menm gon bon lekòl prive ladan. Non, men èske w konnen ke gouvènman an gon pwogram deradikasyon de seksyon kominal san zekòl? Wi, m pale avèk minis la, tout pwogram yo, yo toujou, yo tout di wi, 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 wi. E se presyon m mete tou dènyèman ki fè gen enspektè ki vin sipèvize e lise. Lefèt ke nou pran yo panse avèk nou, sa vle di nou kòmanse egziste, yo konsidere ke gon kote nan depatman Lwès la ki rele Kòmanyiyon Gran Bwa e ki gen pwoblèm wout. Jounen jodi an, non sèlman nou di li gen pwoblèm wout, nou di li gen pwoblèm anviwònman. Non sèlman nou di li gen pwoblèm anviwònman, minis anviwònman an vin la a. M ap soti la a, demen m ap chita avèk nou ankò, n ap remèt nou kaye de chaj lan, m pral bay nou nan gouvèneman an, m ban nou garanti. M pa konnen kisa m pral kòmanse a fè avèk nou, men trè byento n ap kòmanse aji nan yon bagay kèlkonk. M pa konnen kisa. Paske se nou k pou di m kisa. Wout la n ap bay avan. Majistra, sa se responsabilite w. Sa, nou ka fè sa. Sa se responsabilite w. Sa se kòmanse mete moun sakle pou netwaye l. Rele moun, mete netwaye l kounye a pou aprèmidi avan m ale pou m pase pou m wè. M ap veye. Nan ane 89, mwen te gen chans rive Kòniyon. Premyèman, m retounen, se kòmsi yon kote m potko janm vini. Sa ki te nan tèt mwen an, li konplètman chanje. E petèt ke an 1989, sa vle di 23 zan de sela, m pa t ap gade l avèk menm zye an, pa avèk zye pwofesyonèl lan, pa avèk zye politik lan, pa avèk zye gouvèneman an. Youn nan bagay antanke minis anviwònman ke m konstate se degradasyon anviwònman an. Vrèman, vrèman, se yon anviwònman ki ekstrèmeman degrade e pwobableman m gen enpresyon moun k ap etidye lak lan, k ap etidye etan Somat eksetera, jan dlo ap monte an, m gen enpresyon ke yo pa janm pase nan bò isit lan pou yo eseye poze pwoblèm nan bokou pli global. E m ap fè mea culpa m devan e popilasyon nan Kòniyon Granbwa, paske mwen menm tou ki se yon pwofesyonèl nan anviwònman, ki konn ap reflechi sou kesyon lak la, mwen menm ki se minis anviwònman ki konn a e ki konsène pa pwoblèm lak lan, e ke mwen pa t gen tan vin Kòniyon Granbwa deja pou m te konstate kouman kapasite tè nan Kòniyon Granbwa pou yo kenbe dlo an, li sanse disparèt. Ekonomi nan Granbwa se yon ekonomi ki anklave, ki separe de rès depatman Lwès lan, alò ke se yon komin ki nan depatman Lwès lan, sèlman 54 kilomèt de Pòtoprens, pa gen rezon pou se ta sitiyasyon sa a, pa gen koneksyon ekonomik reyèl antre Pòtoprens e Kòniyon Granbwa. Depite an sot di l la, mwen te kite ke se depite an, m te vle bay depite an nouvèl lan, paske li menm l ap batay pou nou pandan lontan, pou kesyon wout sa a. Mwen te vle, mwen te pran angajman devan asosyasyon jèn e Kòniyon Granbwa an aksyon, yè swa nan yon reyinyon pou m te di yo m ap pale ant yè swa avèk maten an avèk sekretè deta transpò lan ki nan TPTC pou konnen nan ki nivo dosye wout Kòniyon Granbwa a ye. Nan konsa, pandan n ap monte nou pral vizite enplivyòm nan, mwen rele sekretè deta a, mwen di sekretè deta, di m nan ki nivo, nan ki sitiyasyon wout Kòniyon Granbwa a ye. Mwen di l konsa, ou konnen se Kòniyon m ye? Paske fò m bay moun yon repons. Misye di m konsa, non monchè ou pa bezwen, ou pa bezwen enkyete w, okontrè apèl dòf la lanse pou etid la. Sa vle di premye pa pou fè wout lan, li fèt. Premye pa a fèt, men n ap di popilasyon an, pran yon ti pasyans, nou konnen ke pwoblèm nan gran, n ap soufri depi dè e dè e dè e dè zane. Wout sa a, jan nou t ap fè konprann li yè swa a, k ap tiye pitit nou, k ap tiye madanm nou, k ap tiye mari nou. Wout sa a ki anpeche ke danre ke nou pwodui desann, ale nan Pòtoprens, nan Kwadèboukè, pou nou kapab fè echanj komèsyal avèk rès peyi an, wout lan li pral fèt. Gon ansanm de pwoblèm ke mwen gen tan konstate. M ap di pou tout popilasyon Kòniyon Granbwa, Se pa solisyon an ke nou pote, men se konprann nou vin konprann pwoblèm nan pou nou kapab fè solisyon yo vin ateri anndan komin nan. Nou gen chans ke nou genyen yon depite ki li menm ap chèche pou nou. M ap di nou, Pran pasyans avè l, paske bagay la pa fasil pou li. Menm jan l pa fasil pou mwen menm ki minis, e l p ap fasil pou nouvo majistra ke nou genyen an. Men nou gon avantaj nan Kòniyon Granbwa, sè ke tout otorite yo, yo fon sèl. Tout se men nan men yo ap avanse. Si kominote sa a pa t ini, vizit sa a, minis sa a ki vini an, li pa t ap posib. Nou gen dwa, n ap di nou gen dwa kòmanse yon pepinyè. Si gen de moun ki gen tè ki gen tè prive ki vle, ki pa vle plante pwa kongo, ki vle mete kafe sou yo, ki vle mete zòrèy dous sou yo, trè byen, n ap fè l. Men sa, fòk se yon demann popilasyon an pou l ye. Paske kondisyon yo pa reyini pou nou fè yon gwo pwogram de rebwazman nan Kòniyon Granbwa, toutotan ke wout lan pa fèt pou pèmèt ke yon seri daltènativ ekonomik ateri bò isit lan, lè Granbwa, Kòniyon konekte avèk rès peyi a. Paske kounye a l izole. Li izole ekonomikman. Li pa posib pou w ap fè 50 kilomèt, w ap fè 4 èdtan, 5 èdtan. Li pa nòmal ke w la nan bouch Pòtoprens. W annik vire dèyè mòn nan la, pap, epi w ap gade Pòtoprens anba, anba je w la. Epi pandansetan, w ap pran 4 èdtan, 5 èdtan pou w rive ladan. Sa li pa nòmal. Donk, m pa kapab vin la tou pou m pa poze pwoblèm nan jan l ye an. Pwoblèm nan, degradasyon anviwònman an, se paske ou gen yon ekonomi ki anklave. Poukisa l te rele Granbwa? Paske l te chaje avèk bwa. Poukisa l pa gen bwa? Paske yo koupe bwa yo. Poukisa bwa yo koupe? Paske gen yon ansanm de pwoblèm. E pwoblèm yo sa yo ye, se ekonomik yo ye. E wout lan se youn nan faktè ki bloke devlòpman ekonomik zòn nan. Donk, sa vle di, pou nou reyisi repare anviwònman an, fòk nou aji sou levye ekonomik lan, e youn nan faktè levye ekonomik lan se wout lan, se kesyon dlo. Lè sa a, pou diminye pwoblèm maladi, pwoblèm sante, ogmante nonb lekòl nan seksyon kominal yo, mwen di l ankò, kesyon an, se sa m vin konprann mye. Lè premye minis lan nan konsèy gouvèneman an ki te poze minis TVTC an, kòman dosye wout Kòniyon Granbwa a ye? Minis lan te reponn, nou pral travay sou li, nou pral avanse sou li. Jodi an, nou fè yon avanse, li gentan pwograme. Apèl dòf lanse, etid la pral kòmanse. Men se pandan m vin la wi ke m vin konprann reyalite an vre. Si m pa t vini, m pa t ap konprann ke, waw, Antanke minis anviwònman, men m twouve m nan yon sitiyasyon kote de bra m mare. M p ap ban nou manti, m pa dwe ban nou manti. Sitiyasyon an se sa l ye, fòk Kòniyon Granbwa konekte ekonomikman avèk rès peyi a pou anviwònman l repare. Mwen vle di yon gwo zanmi, mwen vle di yon gwo otorite bonswa. M pran tout bonswa nou an pou m ka di otorite a, se minis anviwònman an, se mesye Hilaire ki jodi a ki avè nou, ki vin reprezante gouvènman an. E tout bonswa sa yo, n ap pran l ansanm avè m pou nou di minis la bonswa. Bonswa minis. Bonswa, bonswa pèp. Bonswa pèp. Bonswa. Se wout sa a ke m pase ladan l pandan pase 4 èdtan nan yon machin ki tou nèf, ke kòb nou achte pou m rive la. Sèlman 50 kilomèt distans Pòtoprens avèk Maryani, m te kapab fè l an 20 minit, 30 minit, m pran 4 èdtan edmi, prèske 5 èdtan pou m rive nan Granbwa. Dezyèm istwa ke m genyen ki lye m avèk Granbwa. Avan m te minis, mwen te konseye premye minis Lamothe nan kesyon gouvènans. Se mwen menm ki te konn prepare konsèy gouvèneman yo. Si n konn gade sou Tele Ginen, sou TNH, tande nan radyo konsèy gouvènman yo, se mwen ki te konn prepare yo. E nan travay ke nou t ap fè nan bò kote premye minis lan, nou te mande l pou l te poze minis TPTC an kesyon sa a, Kòman pwojè wout Granbwa a ye? Minis TPTC a te di konsa, Oke premye minis nou pral pwograme l. Lè m rive la yè swa nan reyinyon avèk yon seri de jèn de asosyasyon zòn nan, yo poze m kesyon an. M di bon oke, m p ap reponn nou kounye a, m ap rele sekretè deta ki okipe l de kesyon wout pou m poze l kesyon an. Yè swa m rele l, mwen pa jwenn li. Maten an, pandan mwen nan vizit avèk depite an, mwen rele sekretè deta a, mwen di sekretè deta, mwen nan Kòniyon Granbwa la a, gon kesyon k ap poze m ta renmen bay repons lan. E fè m bay repons lan san m pa bay manti. Paske, menm jan n sot di talè a, nou vle m se zanmi nou, nou vle m se fanmi nou, m se frè nou, m se kouzen nou. M pa gen dwa ban nou manti. Fòk mwen di nou reyalite a jan l ye a. Paske n ap viv reyalite an, gouvènman an pa gen dwa ban nou manti. Se sa gouvènman an kapab fè, li dwe di nou ke l pral fè, pa sa ke l pa kapab fè. Lè m rele sekretè deta a, li di m, pa gen pwoblèm, wout Kòniyan-Granbwa non sèlman pwograme, apèl dòf pou vin fè etid konstriksyon l lan lanse. M ap di nou ke lè m te tande, lè m te li nan papye pwoblèm wout Kòniyan-Granbwa a, m potko konprann li. Wout lan, se li menm ki pral pèmèt ke nou kapab, lè n pwodui yon danre, nou voye l nan Pòtoprens. Wout lan se li menm ki pral fè ke, ki pral pèmèt ke aksidan sispann fèt, pitit nou, madanm nou, mari nou sispann mouri nan move kondisyon. Se men nan men, tèt kole, ansanm avèk kominote yo ke nou fè travay yo. Donk, kòman pou nou rezoud pwoblèm nan Granbwa si nou pa vin gade sitiyasyon Granbwa? Vini nan Granbwa, se pa favè ke nou fè moun Granbwa. Nou peye m pou m vin la. Nou peye prezidan, nou vote prezidan, nou vote depite an pou l defann nou, pou l pale de pwoblèm ke nou genyen. Nou ban m machin. Nou peye m pou m vin gade ki pwoblèm nou genyen pou m al chèche rezoud li. Se pa favè m ap fè nou. Se djòb mwen m ap fè. Ke l samdi, ke l dimanch, ke l nannuit, ke l 5 è di maten, ke l minwi, se travay ke nou ban m fè a, se travay ke nou bay depite an fè a, ke n ap fè. Men ann atandan, fòk nou di verite. Se pa nan 2 mwa nou pral wè wout lan. Se pa nan 3 mwa nou pral wè wout lan. Premye etap la se fè etid la ki lanse. Nou swete ke trè byento enjenyè yo pral vini, yo pral kòmanse pran mezi pou yo konnen ki bò wout lan pral pase egzakteman, ki sa ki pral fèt. Donk nou mande pou nou pran pasyans. Se pa bouldozè ke nou pral wè semèn pwochèn. Se pa traktè nou pral wè semèn pwochèn. Se pa sa nou pral wè. Paske tout bagay mande yon etap planifikasyon, fòk yo fè etid la avan l kòmanse. Men, 1 an de sla, li pa t ekri nan kaye gouvènman an. Jodi an l nan kaye gouvènman an. 1 an de sa, nou pa t genyen konpayi ki te gentan pral rekrite pou vin fè etid lan. Jodi an, yo pral rekrite konpayi pou vin fè etid lan. L ap vanse. Li mande pou nou pran pasyans. Volonte gouvènman an jodi, jounen jodi an, se konekte nou chak moun ki la avèk rès peyi a. Se pa Dominiken k pou vin ap achte pwodui nou, alò ke nan Pòtoprens nou bezwen pwodui nou. Remèsye nou anpil, se te yon premye fwa, se p ap yon dènye fwa. Zanmi an, frè a, li gen pou l retounen byento vin wè nou. E lè l a retounen, tankou jan lòt zanmi an sot di la, li tande sa m di yo, menm si l pa ekri yo, yo tout nan tèt li. Lè m a retounen, n a vin fè evalyasyon de ki sa k avanse, de ki sa k pa avanse, pou ki sa yo pa avanse, e pou nou ale pi devan.